zenyèz mwen yo, rasanble, rasanble, reyini, reyini zenyèz mwen yo. Nou konnen depi mwen rele zenyèz, konnen se zen. Ok? Mezanmi, me fanm, me pou fanm mari Blondy a kite Blondy. Me fanm nan. M ap mete l sou ekran menm pou nou wè l. M ap mete l sou ekran, sa n ap gade sou ekran se pou li. Mari Blondy a kite Blondy, se avè l l al fè krèy, nou te wè mari Blondy a ap bwè, ap fimen ansanm avè l. Se li menm ki poste bout videyo kote li menm avèk mari Blondy ap fè tout bagay. Bon, ok. Mwen pral di mari Blondy a de bagay. Lè m fin di mari Blondy a de pawòl sa yo, apre sa m ap di nou poukisa mwen di mari Blondy a sa. Wè, sa m pral di w la mari Blondy. Menm si Blondy ta tounen avè w, menm si whatever, nou ta ba, whatever sa k ta vin pase apre, menm si Blondedine te joure m, m ap di w li. Mari Blondy m ap di w chen figi di, gèt marenn ou. Mwen menm mwen m di w sa, ok, mwen menm sou chanèl la mwen di w sa sanwont. Ou konn poukisa mwen menm mwen di w sa, e Mari Blondy, Yves, m ap site non, Yves ou konn poukisa mwen di w sa? Ou pa ka, mwen pa gen pwoblèm non gen chwa pou pran lòt fanm. Ou tèlman montre ou vin anfas Blondy, ou tèlman montre ou vin anfas Blondy kounye a ou nan kan. Menm si ou ta pran lòt fanm, se pa fi sa ki rele Debri, Debri sa ou te ka pran ki se zanmi Florence, sè Florence. Zanmi Florence chak jou yo ansanm fè videyo ansanm. Kounye a ou ale nan kan Florence, ou al pran yon fanm nan kan Florence ou vin fè videyo lage sou entènèt la. Eske nou la zenyèz yo? Ou wè nou menm, moun kap joure yo, mwen twouve nou sanwont anpil. Pou sa mwen di nou nap joure anba videyo mwen toujou, nou mèt joure. Kontinye joure, sa pap retire anyen sou mwen. Ok. Menm si mari Blondy a ta chwazi pran tout moun, sak fè talè a mwen sot di nan yon lòt videyo, mari Blondy a nan konpetisyon, kounye a li antre nan kan. L ale l al pran yonn nan grapyay ki konn fè videyo avèk Florence. Grapyay sa a nou te gade sou ekran an. Se li menm li pran lap fè video ansanm avèl, li metel nan kan, kounya lal nan kan, li nan kan Florence lap fè video avèk debri sa, vye debri sa, fi sa yo rele debi, debri ou debi a. Se li menm mari Blondy a pran yap fè video. Chen map diw sa, gèt marenn Yves ankò. Ou konn sak fè mwen diw gèt marenn ou Yves? Blondy gen yon premye papa pitit. Malgre tout sa kap pase Blondy sou rezo sosyo yo, malgre tou, nou pa janm wè premye papa pitit Blondy sa monte pou l montrew li nan kan, pou l vin fè tenten sou rezo sosyo. Sa se 1, grapyay Yves, map rediw sa ankò. Pre, ah ok, sa se 1. Papa, an palan de papa Veronica, nou janm wè papa Veronica sou rezo sosyo vin nan kan, ap fè grimas? Pou moun kap pran Yves pou ti inosan, inosan Yves ye? Se yon towo Yves ye wi. Blondy pa mete nou chita pou l rakonte nou konbyen fanm kap rele l, kap joure l pou Yves. Lè nou wè Blondy ap deraye a, nou panse se fòt Blondy. Ki fanm kap andedan kay avèk yon nèg, ou wè nèg la ap imilye w, nèg la chaje fanm? Epi kounye a pou rete w toufe andedan kay la menm jan jòj touye touye sè Rose la nou te bezwen nou bezwen e pou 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 Yves touye Blondy konsa aprè sa pou Yves al pran plezi l menm jan a jòj ap douko kounye a pou Yves al pran plezi epi pou Blondy mouri pou de tou je l li kite pitit li yo ok sa se sa se 1 Blondy te gen yon premye mesye li marye pou rezidans ok malgre Blondy kite mesye a. Blondy ou pa janm wè mesye sa, pa gen yon moun ki konn figi mesye sa, yon djwed, mwen te pale de li sou chanèl la deja. Premye mesye Blondy te marye lè l te rive Etazini an. Pa gen yon moun ki konn bagay sa. E pa se si Blondy di yon moun li te marye Etazini pou yon moun konnen. Ou menm, Akoz ou wè fi a fè efò, fi a ap achte kay, fi a ap monte vire tounen, ou vin gon jalouzi. Mari Blondy a se jalou li vin jalou, li vin gen yon jalouzi kont Blondy, jalouzi a fèl kounye a lal nan kan ti mamoun. Mwen menm mwen m pa gen pwoblèm. Pou Yves pran tout kalite fanm li ok pou poul gen fanm li sa pa regadem men pou jan ou konnen Florence avèk chèl ap di Blondy ap touye Blondy pandan se tan ou nan kay la avèk Blondy epi kounya wal chèche yon fanm ki nan kan wal ou fè espre pou montre ke ou anfas Blondy wal pran yon fanm ki nan kan Florence vin mete anfas Blondy ankò. Pou jan Florence avèk Sheldy ap touye Blondy. Pou jan, si Florence avèk Shell te gen pouvwa, si Bondye te ba yo pouvwa, yo t ap mete do Blondy atè sou Facebook la. Pandan se tan, se Blondy ki mete yo sou moun, wi. Se Blondy ki met Florence sou moun. Se Blondy ki fè Florence, fè moun konn Florence, paske pèsòn pa t konn Florence, non. Kounye a kisa ou fè etanke mari Blondy ki poko kite ou wè mwen menm sim te sim te Blondy lèm rive lè Yves mwen tap fèw kite kay la mwen tap fèw kite kay la ban mwen lontan I don't care I don't fucking care ki melem sa m tap fèw kite kay la menm si moun al pale paske mwen twouve sa ou wè yè lè mwen fin wè video a mesye mwen nève mwen nève mwen te gen yon kivèt nan men mwen mwen lage la yon kastwòl sorry mwen lage la atè. Men mwen tèlman nèvez timoun. Lè mwen wè Yves al pran tifi sa ki nan kan Florence, ki se sè Florence ap fè videyo avèk Florence, ap tire pren sou Blondy. Tifi sa konn ap joure Blondy, ap detripe Blondy. E Yves sou Facebook la, li wè jan tifi sa. Makak sa, bagay sa nap nou te wè sou ekran, ou konn wè jan fi sa monte sou Facebook, lap detripe Blondy, lap joure Blondy, kounya wal pran yon moun ki te konn joure madanm ou, ok, wal pran yon moun ki te konn joure Blondy kounya wap fè video avèl, fè grimas avèl, fimen avèl, bwè avèl, ou moute w anfas Blondy, ok. Menm si ou pat avèk Blondy ankò men ou te marye avèl, se yon moun nou te gen yon bon relasyon, nou te marye, nou gen timoun ansanm. Ou pa ka al pran yon fanm ki te konn joure Blondy, ki te konn ap detripe Blondy, kounye a pou w pran pou w ap fè makak avèl, fè videyo. Aah! Lè nou wè Yves la, Yves pran pòz li pa pale, nou wè pito nou pè nèg sa yo ki pran pòz dousman yo a wi. Ou wè lè nèg sa yo pran pòz dousman yo, ti mouton pa pale, pito nou pè yo tanke se yon nèg nou wè ki woy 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 woy. Mwen sa k fè wè mwen m pa bezwen fòm nèg sa yo ki pran pòz inosan, ti inosan yo, m pa bezwen nèg sa yo. Vomye m avèk yon nèg ou montre m tout sa ou ka fè. Pa vin pran ti pòz inosan aprè sa pou fè tout moun pran pitye pou ou. Mwen wè yon pakèt fanm ankò k ap joure Blondy. Kòman fè depi yon bagay pase antre yon fi avèk yon gason, tout fanm yo se fi a y ap joure yo pran pou gason an. Non, non, non. Oh mon Dieu papa m. Kòman fè nou tout se Blondy n ap joure? Afè ti fi sa konn ap detripe Blondy, ap joure Blondy maten, midi, swa a. Kounye a Yves pran l l ap fè makak avè l. Kounye a n ap joure Blondy pou li ankò. Afè Yves byen fè. Ou gen pitit avèk Blondy ou te ma nou nou marye jiska prezan nou marye wap viv nan kay avèk moun nan kounye a wal nan sèk Florence wal nan sèk Shell wal Florida ou fè espre wal Florida wal fè video avèk yon fanm ki konn ap joure Blondy ou lage sou entènèt la pou tout moun ka wèl kounye a pou yo desann Blondy. Yves se anfas Blondy li ye, se yon konpetitè. Yves se konpetisyon wi lap fè avèk Blondy. Se konpetisyon Yves ap, lanmèd Yves. Yves se konpetisyon wi Yves ap fè avèk Blondy. Blondy soti krèm, Yves soti krèm. Blondy ap fè mizik, Yves vin fè mizik. Mwen pa gen pwoblèm non pou tap fè, ou pa pwomote. Men ou fè yon mizik avèk Blondy, mizik sou may la. Pandan yon jou ou pa janm pale de mizik sa. Pandan yon jou ou pa janm mete mizik sa sou paj Facebook ou. Kounye a wal pran mizik Florence fè ou vin pataje l sou paj Facebook ou. Pou moun kap pale tenten yo, mwen pa fè video pou nou. Mwen map bloke nou, sanwont nou sanwont sak fè nap vin joure anba video m. E jouman nou yo pap retire anyen sou mwen. Jouman nou yo pap desann chanèl mwen, ok. Ou pa janm pale de ou sou may. E Blondy di avan pou Yves vin fè ti bout video sa avèl, se sipliye l sipliye Yves. Kounye a ou fyè pou pran mizik Florence ki konn ap joure Blondy, w ap pataje l sou paj ou, w ap pwomote pou Florence, epi Blondy ki madanm ou an k ap fè kòb pou okipe pitit ou, epi ou pa ka pwomote sa l ap fè. Lanmèd ankò Yves. Ou wè ou menm Yves, mwen te ka di w plis bagay wi. I don't care w avèk Blondy nou tounen nou bagay men tifi sa konn ap joure Blondy a ou paka pran tifi sa pou ap vin pwomote mizik Florence avèk ti dam sa konn ap joure Blondy a ou anfas Blondy vre Yves montre tout moun li anfas Blondy ou se advèsè Blondy si nan lari ou montre anfas Blondy e andedan kay la manti paske Yves wè Blondy ap fè biznis biznis Blondy gen nèg an verite gen nèg ki nan kay avèk yon fanm se konpetitè yo se konpetisyon yap fè avèk fanm nan wi si fanm nan leve yo fè 1000 dola nèg la ap bat poul fè 10000 poul fè 3000 jis poul ka sou tèt fanm nan wi m pap pale plis ret veye m map vini an nou tande Raldous kap pale de relasyon an se konfime relasyon kraze an tande Raldous zenyèz. wè Mister Yves ladann li pa janm te konn poste l mizik sa. Vrèman vre gen yon pakèt bann bagay madanm li ap fè li pa janm kanpe dèyè dèyè do madanm li pou l patisipe ladan yo. Mwen menm, m pa rekonèt Mesye Yves, m pa konn pale avè l pou m ap vin devwale sètèn choz. Men kanmenm, lè ke w gen yon fanm lan men w, l ap fè efò, l ap batay avèk lavi a, li gen yon rèv, majorite gason ayisyen konsa. Yo vle nan yon relasyon se tèt pa yo pou yo wè. Men fi a gen yon rèv tou. Fi an pa fèt pou kò l, e li vin sou latè, byen ke l te fèt pou kò l, men kanmenm moun nan li fèt avèk tout vizyon li. Moun nan fèt avèk tout gam li, moun nan vle rive yon kote. Majorite gason ayisyen pa renmen envesti tan yo nan madanm yo. Yo vle ke se yo menm ki pou sesi, ki pou sela. Ok? E mwen menm, gen de detay m pap vin mete sou Facebook, men kanmenm nou pa egare nou gen pou nou wè yon jou, kanmenm. Nou gen pou nou wè tout bagay. E anvan ke tout moun ta wè tout bagay, m ta swete ke gen yon antant ki fèt. Ok? La fami konnen, mwen menm mwen konnen ke Blondedy avèk mari li, ok? Yo pa ansanm, se fini. Bon m fin pale. Ok? M pap vin bay de detay, m panse ke e yon jou, m pa konnen. M pa konn ki anplè bagay la pral pran pi devan paske se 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 konsa pou bagay yo ale epi pi devan yo menm pou yo pran lòt anplè. Ok? So m panse ke lè l kòmanse pran anplè la kounye an la, n a va konn tout bagay. Men gen de bagay se pa mwen, m pa plase vrèman vre pou m eksplike yo. Ayy! Gade yon atansyon! Woy! Bèl e gwo kochon! Awayy! Bèl e gwo kochon! Oh, sa k pase bagay la la? A mal kanpe. Awayy! Woy! Woy, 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 woy! Men le gwo kochon mande anraje. Men le gwo kochon mande anraje. Mezanmi, konsa le gwo kochon sovaj. Nou mele wi. Men le gwo kochon mande anraje mezanmi. Men le gwo kochon mande anraje mezanmi. Hein. Pakèt bon bagay yon fason pou ka fè madanm ou parèt lèd non. Gras a Dye Blondedy travay di pou sa la. Son bagay ke li renmen li mete tout efòl ladann li pap tonbe no matter what. On sèl moun ki pou ta fè Blondedy pa briye ankò se Letènèl. Paske fò nou sonje ke mizè Blondedy pase sou entènèt poul rive la jodi an. E yo konn di w konsa nan lavi, dèfwa se pa zanmi w sèlman ki ka trayi w men fanmi w ka trayi w tou, moun ki nan sen w ka trayi w tou. Blondedy pase anpil mizè la pou l rive la. Sonje te gon epòk Blondedy te konn la avè nou la, anyen l pap regle. M te konn di l pap travay, l al dèyè yon djòb. Men li fè efò, l fè afè l. Ou konn konbyen tan l pran menn pou kreye yon, gade pou kreye yon djaz, pou fè mizik. Se yon rèv ki te la lontan jodi an k ap reyalize. Nou mèt fè tout tenten. Bon te mèt te pran mesye Yves nal fè entèvyou avèl. Bon mesye Yves te mèt ale. Men m di sa, m pa rekonèt mesye Yves. Li marye, li still marye avèk madanm li. M pa konn si yo nan pwosès divòs. M pap vin la m derespekte Mister Yves. Ok, m pa rekonèt moun nan, m pap derespekte l. Dayè se mari Blondedy li ye. Kounye an gen anpil pwoblèm nan relasyon an. M ta swete ke sa ranje. Men lè dezòd la ap fèt la tou nan figi tout moun, wi fòl pale. Fòl pale. M pap kite n al tande l nan bouch moun. M pap kite n al tande l lòt kote. Men la nan platfòm nan la nou tout moun ki la k ap tande. Vrèman gen ti toutè k vini men majorite moun ki nan paj sa li kreye avèk Blondedy Ferdinand e mwen. Si w wè m vin pale yon bagay la se paske m konnen m pa vin fè manti sou pyès moun. But m vekse le fèt ke nou travay trè di pou n monte yon platfòm solid konsa, nou te gen yon pakèt bann lenmi, Yo pa la ankò. Chak epòk, gade, chak sezon w tande ke lè se pa sa, se yon lòt ki parèt, se pa sa, se yon lòt ki parèt. M batay twò di, mwen menm espesyalman, m batay twò rèd menn. Kilè m ap, gade, kilè m ap sispann depoze zam atè? Sa vini, li parèt tèt li, baw m koupe tèt li. Sa vini, baw m koupe tèt li. M pa kite moun vin la a. Chak epòk ou toujou tande gon moun ki vini, ki vin kanpe anfas. M fè yon jan kanmenm, grenn nan mouda m mete yo atè. M bouke, m bouke batay. Epi jodi an la pou m ta wè vrèman vre, aprè tout efò sa a, tout love sa a, tout share sa a, tout like lan, tout efò ke nou fè nou kanpe dèyè atis lan, e tout moun sa yo ki kanpe dèyè atis lan, se pa kòb li ba yo, paske l gen bon kè. Li pa manje pou kò l, li manje avèk moun. Wè franchman, m wè bagay lan la, m di Blondy m pa ka pa pale, m pa ka pa pale. Paske fò pèp la konn sa k ap fèt. Pou si depresyon ta tiye Blondedy, lè l mouri n a va konnen aprè. Moun nan gen dwa kouche nan yon kay pou kò l bagay ap tèlman domine l. Depresyon. E nou wè lè Blondedy kè l kontan se lè l Ayiti. Lè l Ayiti kè l kontan, wè l manje, l gra, se la. Paske gen moun k ap ba l blag, gen moun ki vle mete tèt ansanm avè l pou E lè l ap pran bwa Ayiti. Epi gen dwa vin pa bò isit lakay li l pa. E pa menm moun nan, depresyon. So, Mister Yves m twouve ke w malonèt anpil frè m. M pa rekonèt ou men ou ta fè bagay yon lòt jan. Paske sa ki ti jan enève m nan bagay yo, vrèman vre ou pa sipòte madanm ou gen paj ou, m wè se afè pa w. Men pwoblèm wi ou fè afè pa ou, men ou sou may sòti ou jwe nan ou sou may, ou pa pouse l. Ou pa sipòte madanm ou menn. Ou pa ou non. Ou pa sipòte l ditou menn. Epi kounye an la gade. La ou konnen ke dam sa li kanpe e e la pou l fè kaka ou wè kèk bann radòt epi w al kanpe nan mitan latrin sa yo. Bon sensèman e pa manti ou konnen ou konn gon bèl madanm lakay ou epi kounye an la ou wè nèg la gon bèl madanm lakay li si se la bagay. Bon Blonde son moun vrèman vre nenpòt nèg ta vin ta fè vi avè l. Bon ou wè fanm nan la l gen ti afè l nan men li vle fè efò ou pa met tèt ou ansanm avè l pou rive se kaka k ap fèt nan ti grizèt ti kokorat lè w ap gade ti grizèt la nan yon videyo fè kaka yon pakèt bann radòt mezanmi mesye mesye pa konn bagay sa menm menn majorite gason menn se chen wi pou gen bèl madanm sa kounya pou kite l se bagay sa.